Sèlman si yon moun ap chèche mo ki rele fierté a ou pa pran m kòm definisyon, konnen ou pa sûr de sa ke w ap chèche a. Depi hier soir, m ap benyen nan fierté. Fierté kouvri m de la tête aux pieds. Menm leve maten an la, Melissa Queenie Sapini touye m frèt. Li miltipliye fierté an pa 10. Pran san nou pran tan nou gade. Elle a une silhouette impeccable. Elle est sensationnelle. Se pa sèlman yon miss, li se yon vag enèji ki oblije tout je brake sou li. Elle est resplendissante, elle est merveilleuse, elle est douce. Gad yon rega! M pa konn si nou konprann mwa de novanm sa nan tout entegralite l. Men m konsevwa l yon lòt fason. Tout sa k ap rive yo la se pa yon senp aza, sa c'est le destin. E kostim kanson wouj li pote yè swa lan frape pòt tout imajinasyon. Se te yon eksplozyon pouvwa avèk elegans e fason ke li reprezante l la, kou manman! Se pa jis pou bèlte, men se senbòl fyète, fòs avèk rezilyans. Miss lan kraze tèt mwen. Li gon elegans lakay li avèk.